Men ou konn ki gran pwoblèm ki genyen nan kominote ayisyèn nan? Se paske pandan lontan, Jezi di sèl jan w ap jwenn bon bagay nan men Papa, se pou mande Papa. Men pandan lontan, lè moun ap preche levanjil, yo di w si m priye pou yon bon machin, sa vle di m materyalis. Si m priye pou yon bon kay, m materyalis. Si m priye pou yon bon travay, m yon materyalis. Donk finalman, ou gon pakèt moun ki fè tout vi yo ap mache nan lapovrete, men sa k fè yo pa janm ap mache nan lapovrete, se paske yo pa janm mande, men sa k fè yo pa janm mande, se paske yo jwenn yon pakèt predikatè tèt bòchèt k ap di yo tank dèyè yo chire, se tank yo pi espirityèl, tank rad yo pi chire, se tank yo pi prè Bondye, yo pa janm mande. Ah, ah, gade moun ki kote w la, di pa pè mande, pa pè mande. Si w gen pwoblèm kay, al pale ak papa w. Si w gen pwoblèm rent, al pale ak papa w. Si w gen pwoblèm machin, al pale ak papa w. Si w bezwen rad, al pale ak papa w. Si w bezwen djòb, al pale ak papa w. Si w bezwen ekonomi, al pale ak papa w. Si w pa pale ak papa w, a kiyès pou w pale? Si w pa pale ak papa w, a kiyès pou w ale? Ou pa ka al fè wanga, ou pa ka al pran bwen, ou pa ka al vann moun, ou pa ka al vann pitit. Si w pa pale ak papa w, a kiyès? Rele m materyalis jan w vle, men m ap priye pou Bondye pwospere m. Rele m materyalis jan w vle, men m ap priye pou Bondye leve m. Rele m materyalis jan w vle, m ap priye pou Bondye fè wout avè m. Rele m materyalis jan w vle, m ap priye pou Bondye pase avè m. E l ap pase avè m. Si w dakò a sa, di glwa. Yeah. Li di m ap bay a moun ki mande m. A konbyen pli fòt rezon ke l ap bay pitit li a moun ki mande l. Moun ki resevwa de la part de Dieu, se lè yon moun w ap pase nan yon sitiyasyon epi w antre yon klozèt avèk Letènèl, epi w di, gade, Letènèl, ou konn kiyès ki kanpe devan w aswè a? Se Jakòb ki vin devan w la. Kote w wè m antre nan klozèt sa a, kote m antre nan chanm de priyè sa a, kote m antre nan jèn sa a, kote m nan prezans ou la, m p ap kite w la tout tan w pa beni m. M p ap kite la tout tan m pa resevwa yon kout fil. M p ap kite la tout tan m pa resevwa yon siy. M p ap kite la pou m pa resevwa yon pawòl. Yes. Bondye konn bay pitit li bon bagay. Se nati li. Se nati li. Se nati li. Se nati li. Li mete tout an rezèv pou ou. Sèl bagay li di mande m. The only condition. Frape wa ya ouvè. Mande wa resevwa. Chache wa twouve. Sèl kondisyon m mete, li la pou ou, just mande m. Just mande m. Paske l deja lan nati li deja pou l pwospere nou.